Sa k ta di ke nan mitan tout bwouaha sa, lespri moun ta ka jwenn chans pwodui de bagay serye? Nan mitan chak bann Bondye ekri ki fè. Powèt yo di w se toutafè Ayiti sa. On peyi kote bagay yo antrelase, kote difikilte lavi sèvi angrè pou talan boujonnen. Nou fè valiz, nou fè soupla, epi nou genyen nou pral nou genyen yon lòt fòm nou pral fè, se bwous pou gason, nou fè avè l, epi nou pral fè ankadreman foto. Sa l ap pale yo fèt ak materyo resikle. On lòt ka ankò kote, nan sitiyasyon pou n ta neye anba fatra, kreyativite ayisyèn nan ap make pwen. Tip de valiz sa yo nou fè la, se pa fasil, yo poko pran lari. Donk se de valiz nou fè avèk papye chiko, papye bonbon, papye spageti. Yo sèvi anpil tou avèk vye ti sache dlo yo ki fè kenken nan lari a. Pandan timoun yo ap amize yo nan yon ti aktivite vakans, y ap tou fè ti ajand pòch yo, enpi y ap pran fòmasyon pou pwodui de bagay ki bèl e ki itil. De bagay ki ka rive byen lwen tou. On kowensidans fè ke de pitit kay k ap viv o Kanada, powèt Rodney Saint Eloi ak ekriven Dany Laferrière, ki pa mache san kamera l, te de pasaj nan peyi a. Jou sa a, yo te fè on kout pye Kafoufèy nan atelye Aprosifa. Ou wè gon reyenvansyon, moun yo ap reyenvante lavi. Ou wè ke m panse ke gon, sa ban m anpil espwa. Lè m antre la, m wè moun yo avèk de peu ke yo genyen, avèk tout sa yo genyen, tout sa, epi y ap pran, y ap fè rekiperasyon. M panse ke li trè respektye vizavi de moun yo e vizavi de lanviwònman. Resiklaj, se egzakteman sa pou mwen menm, se de powèm k ap pèmèt yo viv. Se pran yon kèlke choz, yon bagay ki ta kapab, ki te natirèlman fèt pou kraze ou, epi ou fè l tounen an bote, epi l pèmèt ou viv anplis. Ou pa ka al pi lwen non la. L'art atteint sa limite. Et c'est magnifique. Se nan Dechapèl, on komin nan Latibonit, premye modèl valiz la te fèt. Men pwoblèm nan, w a di lè w la ak bagay la, ou pa fin konprann valè l. Se on lòt rega k pou desiye je w. Sa k te enterese m lè jèn nan te vini avèk valiz la nan atelye a, sa pa pran 2 jou aprè, te gen 2 blan k te vin nan sant lan ki te enterese a valiz la. Piske m wè yo te enterese avè l epi yo te mande m achte l, mwen te vann yo l. Mwen wè sa, mwen di, bon, piske m ka vann valiz la, m ka fòme lòt jèn, jisteman, nou wè gen anpil jèn ki p ap fè anyen, si yo konn fè valiz la epi y ap arive vann valiz la, pi sa ap rann, ba yo yon posiblite kote yo ka rantre yon ti kòb. Ki jan teknik fè sak la pati? Anyen pa pèdi. Sache resikle, moso katon, fil sak pou fil a koud, file nan zegwi Tampico. Rezilta, bèl pyès. Vrè domèn Aprosifa anfèt, se fòmasyon nan domèn sante sou kesyon jan e sèks pou jèn. Se la animatris la dekouvri lòt talan jèn yo te gen. Gen moun lòt kote tankou Jakmèl ki byen enterese ak stil sa a. Atelye a gen lentansyon mande konpayi k ap pwodui tout kalite sache sa yo sipòte aktivite sa a.